Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo tout fanatik Sans Légende yo. Jodi a nou kontan pou nou kapab pote yon bon videyo pou ou. Videyo jodi a kote nou an dirèk la, kote nou espesyalman baze nou an Repiblik Dominikèn la, kote nou pran lari a ki pa tèlman dous ditou paske lapli ap tonbe, anpil van, dlo ap moute. Mezanmi, ou menm ki an Repiblik Dominikèn, pran prekosyon, pa rantre anba fil kouran, pa manyen bagay ki ka ban nou kouran, pa janbe ti ravin si w pral travay k ap desann. Pran prekosyon mezanmi, atansyon pa kapon. Daprè enfòmasyon, e sa kapab dire 5 a 6 jou, e lapli sa ap tonbe. E nòmalman w ap gade la gen moun ki vin dèyè travay, ki vin nan travay, ki pa ka fè travay yo akoz de lapli a panike yo. Lè n ap gade zanmi sa ki chita la, nou te fè yon avanse sou li pou nou t ka fè yon ti pale. Nòmalman li di li p ap pale. Ebyen se konsa reyalite yo ye an Repiblik Dominikèn. E fè prekosyon, fè prekosyon, fè prekosyon e pou nou pa pran chòk nan ti moman sa k ap pase la. Mezanmi ret lakay nou, pridan e si w pral travay met choke ou aranje ou trè trè byen pou w kapab ale kote ou prale a pou w pa pran frakti. Epi lè n ap kondwi, pa kondwi twò fò paske asfalt lan glise pou nou pa fraktire. Paske asfalt lan glise, se kon lapli ap tonbe konsa pou nou pa fraktire. Nòmalman, pran prekosyon. Se konsa Repiblik Dominikèn leve maten an. E nòmalman se jan w ap gade l la. Nou te byen kontan pou nou kapab pote ti videyo sa pou ou. Ou menm, pataje li, abòne ak chanèl la. Mèsi pou travay sa w ap ede nou fè a. Ou menm ki ap gade videyo a sou gwoup, silvouplè, sa se sou Facebook, ou kapab soti pou al abòne ak chanèl la, w ap ekri Peterson Bastien Haïti Image Mondiale. Epi w ap soti, w ap ede nou fè sa silvouplè. Mèsi bokou ou menm ki chwazi fè sa.